Ansanm òganizasyon politik e popilè tankou Team Zombi, RJDH, rèd, Mas Popilè Site Solèy, Groupe des Révoltés, MNVV, PLANAP, Inisyativ Fanm Solid Ayiti, Rèl Fanm Ayiti, Aba Anasi, elatriye ap salye laprès pale, televize, ekri e an liy. Objektif konferans lan se pou nou pozisyone nou pa rapò avèk divizyon ki gaye nan mitan klas politik la ak sosyete sivil la sou dezinyasyon yon prezidan ki pou mennen bak peyi a depi asasina prezidan defakto Jovenel Moïse la. Nou menm, etanke responsab ansanm òganizasyon de baz yo, etanke avangadis sosyete a, pou nou twouve yon denouman de kriz sa a ki genyen anndan peyi a, nou ap pwopoze yon solisyon ki bokou pli pwòch konstitisyon an, ki se chwa Joseph Lambert, prezidan tire Sena. Paske, youn nan bagay pou n konprann, jodi a, se pa dirijan k ap fè, k ap plede pale anpil, ki pa ka chita pou yo jwenn yon akò yo, se pa yo k ap soufri. Donk, abse a pa nan dèyè yo. Se sa k fè, y ap di peze, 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 pandansetan, popilasyon ayisyèn nan pa ka viv, pa ka ekspire, Matisan, timoun piti ap pran bal, granmoun ap pran bal, ti bebe ap pran vant, ap pran bal anndan vant fanm. Donk, jodi a, nou menm nou pozisyone nou klè ke chwa nou se Joseph Lambert pou nou apwoche nou pi pwòch konstitisyon an ki se prezidan dirè Sena a. Sitwayen ak sitwayèn ki la, nou vin pou odisyone nou. Peyi a gen yon pakèt pwoblèm. Peyi a gen yon pakèt pwoblèm depi lè prezidan Jovenel mouri depi lè li t ap dirije. Jovenel kraze tout enstitisyon piblik yo, li mete yo plat atè. Kou de kasasyon pa egziste ankò. Gen yon sèl ti enstitisyon ki te rete yon ti pwent ladan, se Sena Repiblik la. Men nou menm nou vin di tou, gen twòp moun k ap soufri lan prizon pou sosyete sivil, klas politik ap fè dilatwa a sa k ap pase a. Gen twòp moun ki pa ka vake a okipasyon yo pou sosyete sivil avèk klas politik la ap fè dilatwa. Gen twòp moun ki swaf jistis pou yo ap fè dilatwa. Konsèy elektoral pa bon. Fò gen moun ki pou vin kraze konsèy elektoral la pou fon lòt. Sekirite peyi a pa genyen, moun pa ka vake okipasyon yo. Fò gen moun ki pou vin pran desizyon pou peyi a gen sekirite. Moun pa ka mache lan peyi a, ou pa ka ale ken kote. Fò nou gen moun ki pou vin pran desizyon pou nou. Pou nou di pou tout rezon sa yo, fò gen yon pouvwa de tèt li ye. Se yon pouvwa ki gen prezidan epi gen yon premye minis. Nou mande Joseph Lambert ki rete lan ti rès Sena a kòm ti bout enstitisyon ki rete kòm prezidan pwovizwa ki pou vin dirije peyi. Nou menm, nou di ke peyi a pa kapab ankò, sitwayen yo pa ka soufri ankò, moun katye popilè yo swaf jistis pou tout masak yo, prizonye politik yo fò yo libere, fò peyi a gen eleksyon, premye minis ki la, li pa ka pran desizyon, li pa ka bay yon arete pou l nome direktè jeneral yo. Li pa ka bay yon arete pou nome delege yo, paske se yon pouvwa de tèt nou genyen, se prezidan depi nou leve timoun an Ayiti nou jwenn se prezidan an ki chèf ki pou pran desizyon. Chèf gouvènman an se yon chèf gouvènman li ye, men se prezidan repiblik la ki pou pran desizyon. Nou di ke fòk gon prezidan, moun nou chwazi kòm moun ki pou prezidan pwovizwa, ki pou vin mennen peyi a bon pò, ki pou vin libere prizonye politik yo, ki pou vin chache kòb Petro Caribe a, moun ki pou vin fè jijman masak yo, twòp moun soufri, enben nou di fòk gon prezidan pou pran desizyon sou pou nou, pou n al nan eleksyon a yon konsèy elektoral ki bon, E pa konsèy elektoral, krèy elektoral Jovenel te fè avan l mouri a. Nou di tout enstitisyon plat atè, men fò gen yon prezidan repiblik ki pou vin remoute konstitisyon an, ki pou vin remoute enstitisyon yo. Nou di pou tout rezon sa yo, nou menm nan antanke sitwayen avèk sitwayèn, moun ki nan katye popilè, ki konn soufrans yo, konn pwoblèm yo, ki pa ka mache, katye nou kraze, katye nou kraze, nou nan mawon, nan bout de resous, enben nou di fò gen yon prezidan ki pou vin ba nou jistis, ki pou vin dirije peyi a. Enben nou menm, kòm sitwayen avèk sitwayèn nou fè chwa Joseph Lambert kòm prezidan tranzisyonèl. N ap pale alega de atik 133 konstitisyon an. Konstitisyon an ki se manman lwa peyi a l defini aklè kijan pou pouvwa konstitiye atravè repiblik la ki son repiblik demokratik ki gon pouvwa bisefal ki dwe mennen peyi a bon pò ki pou dirije tout enstitisyon yo. Jodi a, plis pase yon mwa, yon prezidan defakto ki te kenbe peyi a an otaj, mano militari, li mouri. Nou tout konnen kijan l mouri. Jodi a nou wè se menm anbasad amerikèn ki t ap sipòte Jovenel Moïse nan tout movèz desizyon, nan tout masak ke l t ap fè anndan peyi a, asavwa madam Sison, nou wè la a ki kontinye ap fè dilatwa. Se poutèt sa nou menm, antanke kowòdonatè òganizasyon rèd, manm pati politik Lèzangaje, antanke sitwayen otantik, antanke militan ki fè pati fòs lokomotris mobilizasyon atravè peyi a, nou vin la pou n pozisyone nou aklè, pou nou di Madam Sison, nou deklare l kòm persona non grata andedan peyi a. Li pa gen ni tit, ni kalite pou l pale nan zafè politik peyi a. Nou wè se mannan militari li enpoze pèp ayisyen Ariel ki pa gen ni tit ni kalite. Daprè konstitisyon an, nan atik 134 tirè 2 a, ki te di manda Jovenel fini depi 7 fevriye 2021. Jodi sa, jodi a, m pa kwè se prezidan defakto Jovenel Moïse ki te nome Ariel. Jodi a, Ariel pa gen ni tit ni kalite pou l ap vin pale peyi a de eleksyon. Ki eleksyon? Ki KEP? Jodi a nou menm, antanke nèg, antanke sitwayen ki kwè nan enstitisyon peyi a, nou di le Sénat fonctionne en permanence, konstitisyon an ki se manman lwa peyi a, lwa òganik paleman, li di dwe gen eleksyon chak 2 zan pou yo renouvle yon tyè lan Sena. Men malerezman, jodi a nou rete yon tyè lan Sena. Pou rapwoche, rapwoche lespri konstitisyon an dan lechantiyonaj konstitisyonèl, nou menm kòm sitwayen, nou menm kòm òganizasyon Kreyini maten an la pou pran pozisyon, nou di nou apiye senatè Joseph Lambert ki se prezidan ti rès Sena a kòm prezidan, pwochen prezidan pwovizwa ki pou mennen nou nan eleksyon lib, onèt, demokratik e enklizif pou vin kraze KEP krèy sa a. Ki pou vin poze pwoblèm ensekirite a, pou vin inisye pwosè masak Lasalin, pwosè Fon Petwo Karibe a. Jodi a nou menm, nou di lasosyete sivil, lasosyete sivil ki nan pòch anbasad amerikèn, gon pati Rony Desroches ap dirije, gon lòt pati ki nan men seri de moun ki nan klas politik la. Nou menm nou di, si gen mobilizasyon se nou. Si Ayiti ap lanfè, l ap lanfè pou nou. Si l ap paradi, l ap paradi pou nou. Nou di yo rete nan gwo otèl, kontinye bwè chanpay, kontinye manje chizbègè, kontinye manje anmbègè. Nou menm kòm vwa grann majorite a, nou fè chwa Joseph Lambert kòm pwochen prezidan pwovizwa ki pou vin mennen peyi a a bon pò. E premye minis la fè konnen se sèl nan eleksyon yo moun kapab prezidan peyi a. Jodi a ki premye minis n ap pale? Nan non atik 134 tirè 2 a ki te di manda Jovenel fini depi 7 fevriye, èske aprè lanmò Jovenel Moïse kòm ansyen prezidan defakto, madam Sison kòm persona non grata ka pran desizyon pou l enpoze pèp ayisyen an Ariel pou vin ap pale de eleksyon anndan peyi a? Nou menm kòm tout òganizasyon de baz, Kòm fòs lokomotris peyi a, nou di nou chwazi Joseph Lambert e n ap mache ak Joseph Lambert kòm pwochen prezidan pwovizwa peyi a. Wi, se vre ke nou chwazi Joseph.